Don, sa k ap fèt, man? Ah, pa ka tann. Monchè, m kontan wè w, man. Ni mwen menm tou, man. Se yon plezi pou m avè w jodi a, man. Mwen menm tou, gason, mwen menm tou. Paske m wè live lontan, man. Ou konprann, m wè live lontan sou Facebook. Ou konprann, w ap fè bèl bagay la, sitou bagay sante yo, man. Monchè, mèsi anpil. Anpil moun renmen sa, anpil like ou gen, anpil view tou. Ou konprann? Mèsi anpil. Monchè, se yon plezi pou mwen jodi a pou m ansanm avè w, paske m ta renmen poze w de twa ti kesyon, man. Ah, monchè, nenpòt kesyon ou mèt poze m. E si ke m ap jwenn repons yo pou ou. Ok, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Monchè, men sa k pase. Alò, se ti kesyon de politik m pral pale avè w la, wi. Ok. Bon, m gen lòt kesyon pou ou toujou, wi. Ok, ok. Men n ap fè ti pale sou sa an atandan. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E sa w panse de prezidan nou gen kounye a aktyèlman kote n ap viv la la? Èske w panse l ap gen yon dezyèm manda, menm? Monchè, pa ka tann, se yon bèl kesyon ou poze la. Men, m pa kwè m ap jwenn repons pou ou non, paske mwen m pa nan politik. Non, mwen menm tou m pa nan politik, men poukisa ou pa ka fè, ah, monchè, se yon ti dyalòg n ap fè de politik, monchè, pou ki rezon ou pa ka fè ti pale de politik? Sa k pase menm? Poukisa ou di sa? Ou pa fè nouvèl? Ou pa tcheke Ayiti pou wè sa k pase? Sa k pase? Ayiti te gen yon bon ti komedyen, yo rele Matyas. Lè m di w bon ti komedyen, men tout moun renmen nèg la, tèlman nèg la ap fè bèl ti komedi. Misye annikman fouye bouch li nan politik, yo di m kounye a Matyas pran Lafrik, l al mawon jis Sendomeng menm. Non, Matyas se Sendomeng li ye. Ou renmen sa m di w, misye pran Lafrik, l al mawon Sendomeng. On pale de la fuite. Oh, mwa se la fuite. Wi, la fuite, monchè. Oh wi, Matyas pran la fuite, l al mawon Sendomeng. Men mwen m tande tout moun yo di Matyas pran Lafrik, li pran Lafrik, l al mawon Sendomeng. Non, monchè, se pa Lafrik, se la fuite. Se la fuite, ok. Yeah, exactement. Misye pran la fuite la, misye jis Sendomeng. L al mawon menm. Mwen m pa nan bagay politik menm. Monchè, monchè, eskize m wi paske m te deranje w bagay politik la, monchè. M antò. Ou konprann, paske. Non, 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 sa m di a verite, e pa manti m ap ba w non. Non, pa di se manti non, anfen. Se m di w mwen antò paske se mwen k antò nan bagay politik, sa k fè w di konsa, ou konprann. Se mwen ki di w mwen antò, ou konprann. Sa vle di m ap pale de fòm kontrakte. Èske w konprann? Mwen di, m ta vle di mwen antò, m fè lyezon, m antò. Oh, ok, monchè. Monchè, ebyen, pandan w di sa, men nan fòm kontrakte pa m nan, papa. Depi w fouye bouch ou nan sa k pa regade w, papa, tout kaka rive w. Ah, monchè. Kote ti live n ap fè la kounya la w ap pale bagay konsa? Ou pa fè bagay konsa, monchè, yon ti bagay n ap fè byen pwòp la, nou de la, w ap pale, w ap fè, w ap di mo nan figi moun. Men e pa mo m di, non. Non, non, e pa mo m di. Tande byen, tande byen. Talè a ou te itilize pa w la, w di ou te gen fòm kontrakte, tankou w di konsa, mwen antò, ou di m antò. Ebyen mwen menm m di w konsa, depi w fouye bouch ou kote pa regade w, tout ka kapab rive w, e sa pou m ta di nan bon kreyòl. Men lè m use lyezon, jan w te use li a, a la fòm kontrakte, mwen di tout ka ka rive w. Si m ale slow, w ap wè tout ka ka rive w. Men si m ale vit, tout ka ka rive w. Ou gentan fè kè m sote la.